Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen voye voice sa. Avan m kòmanse pale, m ap di Kazèk Isnel mèsi. E m prezante eskiz mwen pa bò kote w tou, paske tout talè w t ap pale avè m, m pa t janm kwè enfòmasyon, paske m konnen si ta gon gwòsè bagay konsa, m se premye moun ki ta enfòme. E se kounye a la, mwen gen responsab relasyon piblik pou selil dijans lan, ki se Widens Labranche, ki rele mwen, ki di ke li, yo leve tout prizonye yo, yo ap fè Akayè sèvi sant de karantèn. Mwen di l non, paske m konnen si ta gon bagay konsa, m t ap okouran. Li di m efektivman se yon verite. M rele responsab prizon sivil lan, li di m ke yo pa mete l okouran. Mwen rele komisè polis lan, ki se mesye Vladimir, li di m ke li wè yo vini, delegasyon vini, men li menm li pa okouran ki sa fè, yo pa pale avè l, paske se de enstitisyon diferan. Mwen rele sipèvizè prizon an, m konn pale avè l, li di m efektivman, yo te gen 80 konbyen, yo pran 75 prizonye, yo ale avè yo, rete 15, gen 2 k ap lage nan jou k ap vini yo, e answit rès yo, y ap pral monte ansanm avèk yo. Yo pran prizon sivil Akayè a kòm yon sant de karantèn. E li di m vis delege a li okouran deja. M panse menm si vis delege a ta gen yon enfòmasyon konsa, m pa kwè l gen otorite pou l ta kenbe pou kò l san l pa pataje l ansanm avèk nou. E kòm etan done mwen aprann popilasyon ap mobilize pou yo leve kanpe demen, mwen pale avèk responsab la pou m di ke mwen m p ap ka jere sa pou li. E se inakseptab kòm premye sitwayen komin nan pou m ta aksepte yo pran yon sant dizolman oubyen de karantèn, jan yo rele a, pou mete prizonye gen kowona, pou se Akayè. Alavèy 18 me, pou se sa nou merite. Pou se sa ou vle remèt popilasyon an, vin mete sant de kowona anndan yon vil ki mele avèk yon popilasyon konsa. Akayè jiskaprezan se youn nan komin ki pwoteje. Yo di nou gen yon ka, men nou poko janm wè l. Mwen kòm majistra komin nan, m pa konn kot ka a ye. M pale a doktè Noël, li di m ke yo di l se yon moun ki t al Latibonit al pran swen, lè yo rive wè l gen kowona. M pale a doktè Rigaud, li pa gen enfòmasyon pou l ban mwen. Jiskaprezan, mwen kòm merès komin nan, m pa konnen ke Akayè gen ka ladan l, se nan radyo ke m tande l. Donk, nan sans sa, mwen menm, mwen, kòm vis delege a sou gwoup la, m konnen l ap tande. Mwen espere ke li fè mesaj la rive kote pou l rive a. Mwen pa responsab kèlkeswa sa k ta rive nan vil la, paske gen de desizyon anvan nou pran l, fòk nou pran ni de konsè avèk lòt moun. Nou pa ka pran yon desizyon konsa, kote ke pou n ap fè yon vil, kote ke gen de moun k ap viv ladan li. M pa di tout moun pa ka gen kowona, men nou pa ka deside yon bon maten konsa, fè Akayè sèvi yon sant dizolman pou kowona. E m voye voice lan, otorite yo ap tande l, lidè yo ap tande l, nou va reyaji nan fason pa nou. Mèsi bokou.